Diplomat peyi Etazini an, Eric Stromayer ki se chaje dafè AI de l'ambassade des États-Unis en Haïti, mesye a deklare ke Lèzetazini pa kapab bay peyi Dayiti zam pou ta kanpe fè fas kare avèk ensekirite a. Paske lalwa nan peyi Etazini pa otorize gouvèneman ameriken an bay zam avèk swa lame oubyen fòs de lòd yo, medam, mesye. Selon diplomat la, Lèzetazini kapab bay fòmasyon avèk Polis Nasyonal Dayiti. Li kapab montre yo kòman pou yo kapab itilize zam. Petèt Ayiti ap achte nan men lòt peyi oubyen ap achte lòt kote. Men kanta Lèzetazini, li pap ka fè sa. Li pap ka bay Ayiti zam. Medam, mesye, enfòmasyon sa a, m konnen li pral deranje w. Men avan l deranje w, m ap di w, pran tout san w, pran tout tan w pou tande m. E silvouplè, rann mwen sèvis, pataje videyo sa. Pataje l, rann mwen sèvis, pataje l. Genyen jounalis Radyo Tele Metropole la, Wendell Théodore, ki ta poze kesyon avèk chaje dafè AI a, se enpòtan pou nou fè w fon ti tande vwa mesye a. Fon ti tande vwa l avan nou ale pi lwen, paske gen bagay fò nou tande l, nou pa ka sèlman li yo. Nouvelis fè nou li, men se enpòtan pou nou tande vwa. Ann fon ti tande vwa nan kèk segonn. Il y a des restrictions sur lesquelles, sous nos lois en vigueur, on n'a pas la capacité à l'instant de pouvoir envoyer directement de la part du gouvernement américain des armes ou des autres équipements, vu des législations qui est là en vigueur. Rien n'empêche qu'on peut envoyer la façon d'encadrer les gens, de former, comme vous savez, à travers ANL, le 48 000 que vous avez cité, de former des effectifs de la police nationale pour qu'ils puissent utiliser des armes que autrui, ou soit le gouvernement elle-même pourrait les fournir à pouvoir s'avancer. Mais le gouvernement américain, sous la structure courante, n'a aucun moyen d'elle-même envoyer des armes directement d'un gouvernement à un autre grâce à la législation en vigueur qui reste, je sais pas la date, on pourrait fournir après, mais c'est quelque chose qui est là depuis longtemps. Ça aussi, ça, c'est pour ça qu'on ne peut pas s'engager directement avec la FADE. Ou fin tande diplomat peyi Etazini an, chaje dafè a, nan moman la se li menm ki responsab an Ayiti. Mesye a soulinye pou nou menm ke Ayiti pa genyen yon anbago, men li genyen yon restriksyon. Restriksyon an se dirèkteman gouvèneman peyi Etazini an ki pa ka bay Ayiti zam. Men Ayiti kapab achte zam nan on lòt kote. Ayiti nan yon faz la kote li bezwen èd. Ayiti nan yon faz la kote li bezwen soutyen alye li yo, swadizan zanmi. Malerezman, ansyen prezidan Donald Trump, ki se ansyen prezidan peyi Lèzetazini an, li te di nou se yon peyi de merd, yon peyi aa. Bon, sa montre se pa tout prezidan nan ki nan tèt Lèzetazini ki kapab devlope yon bon relasyon avèk Ayiti. Si li se yon peyi de merd pou kèk ladan yo, petèt se kèk ladan yo ki pale, ebyen lòt yo chwazi pa pale pou ta anpeche yon pwoblèm diplomatik. Men tandans lan kapab fè w santi ke peyi a, li pa gen vrèman yon bon relasyon deyò, jan anpil nan nou souvan panse l. Ann fè yon ti pase nan pwen sa. Kòm diplomat la di, Ayiti, se pa yon anbago ke l genyen. Li genyen yon restriksyon. Kote peyi Lèzetazini menm ta va dispoze 48 milyon de dola pou kapab bay yon èd a PNH. Kounye a, èske gouvèneman pa ta dwe itilize lajan sa a pou al achte zam nan men yon lòt peyi? Kòm yo pa gen pwoblèm pou bay fòmasyon pou itilize zam nan, èske gouvèneman pa ka itilize lajan sa a pou achte zam e achte kèk lòt materyèl ki enpòtan ke polis nasyonal bezwen. Kounye a, medam, mesye, èske reyèlman, petèt kèk lòt peyi ki ta vle ban nou yon ti kout men nan pati sa, jwenn opòtinite reyèlman pou kapab kolabore ansanm avèk nou? Èske Ayiti chache èd kèk lòt peyi sou sa ki gen rapò avèk sekirite? Èske yo mande nou oubyen èske yo pa mande nou? Èske yo ofri nou, se nou ki refize, oubyen nou chache, se nou t pa jwenn? Paske m raple m, Larisi te chache nou, se nou t pa t reponn sou Jovenel. Sa m sonje l. M pa konnen pou lòt peyi. Èske yo chache nou, se nou t pa reponn toujou? E si nou pa reponn, poukisa nou pa reponn? Petèt nou pa reponn pou n pa kraze relasyon diplomatik nou avèk yon peyi. Yon peyi swadizan nou se yon peyi de merde pou li menm. E aksyon nou pafwa, li parèt vrèman sal reyèlman. Pafwa, gen anpil bagay m panse ke otorite ayisyen yo pa fè, yo pa fè l pou pa kraze relasyon yo avèk yon peyi ke nou menm nou konsidere kòm zanmi e yon dirijan lakay li konsidere n kòm yon peyi de merde, yon peyi aa, yon peyi tenten. Tandi ke nou menm n ap prezève yon relasyon pou yon peyi konsa. Si pa genyen anbago, se restriksyon, kounye a gouvèneman ayisyen sa dwe achte zam. Achte zam sa kounye a, wi, kounye a li pral achte l pi chè ke tout lòt. Oh, nou gentan wè, nou klè nou menm, nou wè, nou konprann. Medam, mesye, rapòte jounal Le Nouvelliste, Stromayer entèwoje tou sou sa ki gen rapò avèk posiblite pou Lachin oubyen Larisi ta bay yon kolaborasyon avèk polis miltinasyonal ann Ayiti pou kapab konbat gang yo. Selon diplomat ameriken an, li soulinye ke nan pase, entèvansyon yo pa t janm reyisi anndan peyi Dayiti. Sa k te gen rapò avèk entèvansyon militè, yo pa t janm yon siksè anndan peyi Dayiti. Ann kite bagay sa, ann kite paj sa on sou kote, ann fè on ti paralèl. Gon bagay ke nou tout ap viv la, gon bagay ke nou tout ap wè nan moman ke n ap pale la. Gen yon gè nan peyi Ikrèn, mwen swiv ke Prezidan Joe Biden pwopoze Kongrè a e fòse Kongrè a pou kapab adopte yon pwojè de lwa ke yo menm yo te genyen pou bay yon sipò de 40 milya de dola avèk peyi Ikrèn. Y ap bay zam, y ap bay fòmasyon, y ap bay èd imanite. Wi, Ikrèn yon peyi ki an gè. Si lalwa nan peyi Lèzetazini pa otorize ke Lèzetazini bay Ayiti zam, nou nan yon faz ki vrèman kritik, nou konsidere yo kòm zanmi, e anpil bagay pa fèt nan rejyon an, se paske nou konnen ou se yon gwo van nan rejyon an, ou kapab lage tanpèt ou sou kèk lòt ti piti. Bon, si se ou menm ki gran reyèlman, nou konsidere w kòm yon zanmi. Bagay yo pa bon pou nou, nou bezwen yon ame, nou bezwen yon polis nasyonal. Poukisa pa gon ti chanjman ki fèt pou di n ap bay sipò sa, ann chanje, ann fè yon modifikasyon pou Lèzetazini kapab ede Ayiti dirèkteman nan pati sekirite a? Sètadi ke pwoblèm Ayiti a, si n pa genyen moun sèvo, si n pa genyen moun ki gen konsyans, si n pa genyen politisyen, sitwayen onèt ki rive o pouvwa, nou fèt kare melanje, nou fèt kare nan mera. Si n pa jwenn moun konsekan, paske yo p ap ede w. Yo p ap ede w e anpil fwa yo p ap ede w, yo anpeche yon lòt ede w. Des milliards de dollars Kongrè a adopte l pou yon gè. Ah wi, se Ikrèn. Wi, sa peut arriver ke pa gen menm relasyon. Ikrèn se te yon gran peyi, Ikrèn se yon gwo peyi. Wi, dans le passé tou, Ayiti pa t janm yon ti peyi, Ayiti pa t janm yon peyi pòv. Se vre nou vin dekingole, men nou bezwen sipò, nou bezwen èd. E se youn nan rezon tou ki voye m o Mali. M konprann. M konprann ki sa t fè. Lòske Assimi Goïta bezwen mete fen avèk teyoris lakay li, Li gen anpil pale anpil nan zòrèy li, kenbe MINUSMA, MINUSMA ap ede w, MINUSMA ap si. Assimi Goïta di, mwen bezwen yon lame ki fò. Prezidan peyi Mali a. Mwen bezwen yon peyi ki fò, mwen bezwen yon polis ki fò, n ap achte zam ekipe fòs ame lakay nou. E achte elikoptè de gè nan men Larisi, e achte zam nan men Larisi, Larisi vann. E ba yo sipò teknik tou pou yo kontinye batay yo pou kont yo. Jodi an, ki fason, kòman ke Lèzetazini kapab ede nou reyèlman? Gon pwovèb kreyòl ki di, pito w montre yon moun peche, ou pa ba l yon prason chak jou. M panse nan pati sa a, se nan sa Ayiti pran. Yo vle toujou ba w prason chak jou, men yo p ap montre w peche. Yo vle montre w kijan w ka si w ka sa, men yo p ap ede w reyèlman rezoud pwoblèm nan. Ou wè nouvèl sa a? Wè si Ayisyen nou yo te gen konsyans. Mesye, nou ta sispann fè Ayiti tò sa wi mesye. Sispann fè Ayiti tò sa. Sispann fè Ayiti tò sa. Bay peyi a yon chans. Bay peyi a yon chans. Swadizan les alliés o nan je yo, nou se trou de merde. Swadizan nou bezwen sipò yo, yo dwe ban nou sipò. Nan je yo, nou se trou de merde. Nou pa anyen pou yo. E dayè, yo pa gen twòp gwo angajman yo pran avèk ou tou, e yo pa gen twò gwo angajman y ap pran pou ou. Se ou menm. Ebyen, medam, mesye, Eric Stromayer, chaje dafè AI a lanbasad Dèzetazini a Pòtoprens di gouvèneman Lèzetazini an pa otorize pou bay zam avèk Ayiti. Pa otorize pou kapab bay zam avèk fòs ame a. Men yo kapab ede polis nasyonal Dayiti ba yo fòmasyon avèk lòt zam ke n achte kèlke pa. Ou sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo. Abone, pataje, rete la. N ap wè talè konsa pou yon lòt sòti.